Bonswa, bonswa tout moun. Videyo nou pote pou jodi a se videyo kote ke ou kapab gen anpil vizyalizasyon sou videyo ou gen sou YouTube. Bon, avan nou kòmanse, n ap mande pou abòne ak chanèl la e aktive machin an. Pataje videyo a ak zanmi w. E ann pati pou videyo a. Pa gen pwoblèm. Yon aplikasyon m pote pou nou, kote ke, kote aplikasyon, aplikasyon trè senp. Men aplikasyon an, se aplikasyon se 6D RA. Kounye a nou pral sou Play Store, nou pral ekri 6D, La nou wè li deja parèt. Ok, sa se aplikasyon an. La nou wè li deja parèt. Bon, m ap kite link lan apre videyo a, dekwa ke pou nou ka tou antre ladan pou nou ka desann. Kounye a, mwen menm m deja gen aplikasyon sou telefòn mwen, m pa nan enstale l, m ap annik klike abli. Kounye a, lè ou fin klike abli, kounye a, li pral mande w pou mete kont paj ou oubyen ou gen yon lòt paj ou ka mete l. N ap gade la, la m soti. Kounye a m antre ankò, wè, yo gentan mande m fè login. Kounye a m pral mete kont lan. Ok. M di m antre kont lan kounye a. Kounye a m fin antre kont lan. M pral ba nou egzanp. Kounye a m gen 120 dyaman. Kounye a m pral bezwen gade videyo pou m ka gen 60 pwen. 60 segonn, 60 pwen. Ann swiv avè nou. M play videyo a. Kounye a videyo a ap mache. Ok, kounye a aplikasyon sa a se yon aplikasyon ki bon anpil paske mwen itilize l tou pou chanèl mwen. Kounye a ap tann segond lan fini apre pou nou moutre w yon egzanp. Ok, kounye a segond lan prèske fini. Kounye a n ap swiv avè m, segond lan fini. Kounye a m gentan gen 60 pwen, kounye a m gen 168. Kounye a si tout fwa ke ou ta vle parèt ladan, oubyen w ap soti epi w ap kite telefòn nan lakay, w ap annik aktive autoplay la. W ap annik aktive autoplay la, sa vle di videyo yo ap play pou kont yo. Ni ou p ap bezwen play videyo yo. Videyo yo ap just play pou kont yo. Kounye a pati la se pati pou konbyen dyaman pou gen. Ase dyaman w ap kapab achte. Kounye a nou soti la. Kounye a si tout fwa di, ah, m fin fè tout bagay kounye a. Se la ou pral, w ap prale sou YouTube, w ap kopye link videyo pa w la. W ap kopye link videyo pa w la epi w ap vin mete la. Kounye a apre lè w vin mete la, w ap annik klike nan ADN. Kounye a w ap klike nan ADN epi tout opsyon yo ap moute trè senp. M espere ou konprann videyo a e pataje videyo a, kòmantè, pataje l avèk lòt zanmi w, fanmi w, like videyo a epi kite kòmantè pou di nou sa w panse.